Patnè Richard, sa k genyen menm? Talè, m ap pran kèk minit la dòmi. Ou t ap dòmi? Chèz yo pa konn kòd dyanm non men. Sa w konnen ki la menm? Ak regle men. Ah, nèg poze men, nan eseye pa regle men. Oblije vin lakay ou menm, vin chache kòb lavi fè konn lakay mwen yon semèn depi yo pa fè manje menm. Bagay yo pa bon pou mwen. Sa w di m la frè? M konnen ou menm menm depi bagay yo pa bon mwen toujou vini menm. M al tcheke m. Si Jezi. Nan lavi a m toujou bon. Pa konnen men, sa pa rantre byen. Ok, mèsi, mèsi. Aprè ti kòb. Mèsi anpil. Respè men. Yeah. Tankou wè moun tankou yo menm. Mwen ta sipoze janm mouri. Sa vle di wè ou menm, ou ta sipoze viv nèt ale. Sa vle di pou ta mouri, bagay sa pa sipoze egziste. Ah, ou konnen. Gen bon moun toujou. Fò ede jèn. Ou pi bon moun wi menm. Yeah. Ou pa ta sipoze mouri non ou menm. Ebyen m ale menm, m ap tou fè sa kòm. Ou pa pral soti tou? M pral nan yon reyinyon la. Ebyen m devan maestro, m pral fè yon jan m manje la. Ebyen ok. Ke Bondye sove w menn, ou pa janm mouri. Yeah, m pral met rad pou mwen m al nan reyinyon la. Cheri, pou jan nou bèl la la, nan lari, nou gen yon pakèt moun cheri. E si toutfwa n ta vin rankontre yon moun, li ta vin mande n kòb la cheri, kisa n ap fè? M pa konnen bebe. Tèt chaje. Kanmenm. Souple. M ap mache. Mesye dam, tann m pale. Ey, ou menm, kale m kòb mwen an. Sa ki sa genyen non? Ou pa bouch ou ap fin ouvè la ou menm. Silans. Ban m di w, kounya la a ti blandò vire, ti tenis, ti ba, epitou, epitou kòb mwen nan men w pa vle peye. Ban m rès, kale m rès kòb mwen an mwen. Kale m rès kòb mwen an. Poze, poze. Kale m rès kòb. E kòb mwen an, manzè achte afè m nan men m depi kilè sa, li pa janm ban m kòb mwen non, kòb mwen ret nan men l, li pa janm ban mwen. Kòman pou m te pale avè l? Ou konn depi kilè l dwe m? Li pa di m, kòman pou l te di m li pa peye m nan ankò? Li pa janm ban m kòb la non. Konbyen kòb? 400 dola. Epi tou pa vin mande achte kredi ankò tande. Bon nèg ou ye wi menm pastè ti chemiz. Epi cheri peye avèw pou nou kite moun kap peye dèt pou nou pou nou ap vin di cheri sa fo. E cheri poukisa la. Yo, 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 yo. Gade misye men, m ap touye tèt Reno men. Kounye a, bon lè a fin rive men. Yo, kot kòb la, ou pa vin avè l? Non, non, m pa jwenn kòb non. Ebyen, kaka mesye, sa n ap fè kounye a menm? Gade misye men, n ap fè m rate pwogram sa la menm. Rate pwogram ou fou menm. Nou prale kanmenm. M gon plan. Wè, ou konnen Pouchka te papa bon kè li la, li toujou vin fè lè nan zòn lòt bò a la, n ap desann anba. Konn misye depi l wè gen danje, l ap bay kòb. W ap fè kòmsi e dwe m dwe w. Kounye a la, w ap met men nan kòt mwen. W ap konnen l ap vini, li toujou la nan zòn sa yo nan lè zaprèmidi la. Depi w ap met men nan kòt mwen epi w ap fè kòmsi e dwe m dwe w. Epi n ap tou fè diskisyon, epi depi misye vin parèt vre epi l ap peye. Wi! N ap fè kòb la monchè. Kèt mwen. Pou jan m wè Staline ye la l pap regle anyen. Epi gade mesye a k te peye avanyè pou nou an. Fò m rive sou misye, m pap ka ret konsa menm non, Staline pap regle anyen. Cheri, tu vois la. Ay. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm wi. Ti kòl deplase. Wi patwon. Kisa w te fè pou mwen avan ya? M vin mande w si te gon kòb pou m ka ba w. kòb sa wi. Sinon, pou yon rezon, paske nèg la e kolòn mwen li ye, mèt di mwen li sanse yon frè m li ye tou. E m pa t fè sa vre. Bon, misye pa anyen pou mwen, se frè m li ye, nou viv tankou de moun ki renmen. Men pa anyen. E m pa wè poukisa w pa fè aksepte a. Fò li ye. Wi. Nou viv tankou de moun ki renmen. Èske ou kwè nan sa w di a? Tout bon? Ou wè m sanble yon fi k ka bay manti? Bon, m pa konnen, gen petèt. Ou pa renmen m? M pa di sa non. Ebyen, m byen kwè si w renmen m, ou ka aksepte. Fò m ta panse anvan. Ebyen dakò. Ebyen dakò. M pral dèyè yon valiz mwen epi lè sa m a tounen. Dakò. Se misye la. Misye pa pa vin la monchè. Misye la, n ap koze la konsa, se pa fè pwogram sa. Ak ki fanm? Lè pa nan pwogram a fanm kounya. Annik nou jwenn yon fanm anndan. Aranje w. Ou pa peye m zanmi. W ap ban m kòb la wi men. Jodi a la pa mache m ap mache touche. Sa ou non papa pou m retire men m nan kòlèt nèg la pou nèg la dwe m frè. Nèg la dwe m. Lage kòlèt nèg la. Ou fè m lage kòlèt nèg la? Ou dwe m papa depi avan nèg la e zanmi w li ye. Depi avan nèg la dwe m men nèg la pa vle peye m papa. Wi e konsa pou e konsa pou yo peye m. Moun bò isi yo gon vye mès. Yo gon mòd achte bagay nan mwen epi yo pa peye w. M pa nan bagay sa. Misye dwe m 300 dola. On ti kòb sa ye, 300 dola ap fè anpil bagay zanmi. Peye m papa. E 200 dola m ap ka bay pou ou paske m pa t mache ak kòb. E 200 dola m gen sou mwen. Bay 200 dola, bay 200 dola sa. An non frè m. An non frè m. M ap gentan ba w lòt 100 dola frè m. Men, ok papa. Ebyen ok, ale. Pase sou misye la. Yo, poze, sa genyen? On nouvèl pa banm wi. Li di demen fòseman pou ba l kòb kay la. Kòb mwen menm, se pa bon fò l fè yon ti pasyans mwen menm. E sa l di m di w. Pase m ap pase m ba l kòb mwen. M pa gen kòb menm, sa m pral fè la menm? Degaje w. Koute menm, genlè fò m ta al kot Richcard anba a menm, Richcard pou sove m la menm. M pa tou ale menm. Jos, bòs mwen, bòs mwen, sa k gen la menm? Kote w vin la menm? Gon ti pwoblèm la menm, kay mwen menm, li lè rive pou m peye, jodi a pa rete menm. Li lè kote w vin la pou w ka ban m ti kòb la wi menm. Hey, zen la wi menm. On ti kòb kay m bezwen menm, si yo pa ban m kòb la menm, y ap arete m menm, si m pa bay kòb la di. M atè, m atè, m atè menm. Fon bagay non, monchè, fon bagay non. M pa ka di w anyen non, paske anndan la blanch wi menm, m pa ka di w anyen non. Ou pap ka ban mwen? Ah, m pap ka. M ap eseye tcheke pou ou, men. Ah, m mande misye yon kòb, li pa ban mwen. Ok, m konn sa m pral fè, si fè pa t kout fè, machòkèt pa ta viv. Ale, oh. Yo, Stalin, sa k genyen menm? Yo, m ap chache dat la la wi menm. Monchè, depi yo rele Chikad la menm. Nou tout moun nou kòb menm. L ap ban m chak la, l ap arete m menm. Mande misye kòb la, li pa vle ban mwen non menm. Yo, pandan w ap pale de afè Chikad la menm, yo kòm gen mennaj mwen menm. Dèske m dwòm wi menm. Èske Chikad pase menm li pran kòb la? Ebyen, vrèman vre, nèg sa pa sipoze elimine nan katye a menm. Sa n ap fè menm? Fò n chèche solisyon pou sa. L ap manje misye menm, retire misye nan katye a monchè. Nèg la gen kòb li pa dwe moun, e vle l la. Genlè telefòn nan pral plane menm pou misye pou ka ba misye kòb la. Yo, sèl ti fanm nan m te genyen wi menm. Men n ap fè, n ap jwenn solisyon pou sa menm. Bonè. E, bonswa papa. Kòman nou ye pitit gason m yo? Nou la wi. Gen pwoblèm? M vin kote w la papa paske m gen pwoblèm. Ok. Enben akoupli non. Bon, m gentan wè pwoblèm nou wi. Wi papa. Nou gon jèn gason k ap ban n pwoblèm nan zòn nan. Egzat papa, ou jwenn bagay la egzat. E sa l ye menm. Bon, kisa misye fè nou menm? Bon, misye ap pede ba nou pwoblèm. Pil pwoblèm menm, fè nou pakèt bagay nou pa renmen. Nou vle elimine misye. Ok. Elimine l, w ap fè l al foure tèt li anba machin oubyen w ap touye l plat? Plat, sou plas. Ok. M pral ba nou bagay pou n al fè. E si nou ka fè l? Wi, o. Depi w ba nou fè l, n ap fè l. Anvan tou, fò m rele dyab la. Wi, ok. Sent Mari Madelèn, m ap rele dyab la o. Ok. Ban m pye lourin nan. Bon pye lourin nan? Wi. Pase bagay sa nan pye nou. Lè nou rive devan kay misye a, n ap fè 3 ti kwa. Konsa. Epi nou chak n ap kanpe. N ap bese tèt nou. Epi lè misye ap rantre, misye ap pran. Epi n ap pot nouvèl ban mwen mesye. Ou pa bezwen bay kòb. M pa bezwen bay kòb. M fè sa gratis pou nou. Ebyen ok papa. Sa k gen la bèl bòs? Oh, sa k gen la menm? Poze menm. Ah, sa k regle menm? Ah. Bagay kontwòl ou nan bouk la menm. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm menm. Sa k gen, sa k pase? Depi maten m ap mache dèyè yon moun menm pou m fè lane sa menm m pa ka jwenn non menm. E vre menm. Monchè, jan m te gen pwoblèm yon telefòn la menm. W ap di pran l? Ah, m pa konnen non, m planifye non, sa k ap di. W ap plane? Non, m pa bezwen plane monchè. Achte m ap achte l monchè. Kè, kè. Plen bagay enpòtan sou telefòn nan la menm. Ebyen men sa m ap fè. Lè m fin achte l, apre m ap. Tout sa k sou li yo m ap ba ou yo monchè. Ah, e pa sou di l non. E pa kaka tande. Ah ah. Ebyen. Ann negosye non, ann negosye. Ah monchè, ah monchè, ap touye m monchè, ap touye m. Ah monchè. Yeah, yeah, yeah. Yeah, right. Yeah. Tankou wè moun tankou yo menm, mwen ta sipoze janm mouri. Sa vle di wè ou menm, ou ta sipoze viv nèt ale. Sa vle di. Ou pi bon moun wi menn. Yeah. Ou pa ta sipoze mouri non ou menm. Ebyen m ale menn, m ap tou fè sa avan. Patwon, patwon, patwon! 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 Patwon, patwon! Sa patwon gen la? Patwon! Madam Jenny! Vwazinay yo mande m sekou! Rekonpans Ayisyen. Ayisyen gen yon move defo. Ou te mèt ap ba l chak jou, yon jou sèlman li mande w, ou pa t gen pou te ba l, li wè w te merite lanmò. Donk mesye Richecad t ap fè byen ak JB chak jou, ba l manje, ba l kòb, ba l kòb pou l bwè tafya, okipe l ak prèske tout fanmi l. Yon sèl jou l te gen pwoblèm, men li pa t gen kòb pou l te ba JB. JB te wè l merite lanmò mezanmi. Èske se vre? Èske l merite lanmò vre mezanmi? En mezanmi ann swiv. E pa bliye abòne avè nou, aktive ti klòch la mete l sou notifikasyon pou resevwa tout la, yon fason chak lè n lage epizòd yo pou w ka gade yo. Epi toujou kòmante pou w di kòman w wè li deja pase.